Sa di Jovenel Moïse avèk G9, y ap fè konstitisyon an pou 13 milyon sitwayen. Maintenant, et Anténor Firmin disait que nan yon peyi kote pa gen enstitisyon, ebyen, c'est la conscience des hommes qui doit décider du sort de la patrie. Se nou k rete, se moun yo k rete. Pa gen konstitisyon k ap fonksyone, palman se 10 senatè k ladan ni, et la justice n'existe pas, se nou ki rete. Se nou menm sèl ki rete. E tout sa k pou fèt jodi a, se nou ki pou fè l. E m panse se sa kesyon fondamantal la. Se avèk sa nou genyen pou nou konstwi. Doktè Durand te konn repete, la politique, c'est l'analyse concrète d'une situation concrète. Nou p ap gen tan pou nou konstwi lopozisyon ideyal. Se pou nou aji. E li klè jodi a, on est tous menacés dans ce pays. Et le salut doit être collectif. Pa gen okenn sektè, pa gen okenn gwoup, pa gen okenn sitwayen ki kapab sove la pou kont li. Lele. Inivèsite pa kapab sove pou kò l. Avoka yo tiye batonye, n ap mande jistis, men on ne peut pas gagner la bataille seul. Peyizan ki bezwen sipò nan men Leta, ki bezwen angrè pou yo pwodui, yo p ap kapab chape pou kont yo. Dyaspora ki bezwen gen de kondisyon ki vin la pou l kapab retounen la, li p ap kapab pou kò l. Les politiques qui mènent le combat politique de chaque jour, yo p ap kapab sove pou kò yo. Les quartiers populaires pa kapab sove pou kont yo. Le salut doit être collectif. Et l'appel aujourd'hui que je veux lancer au nom du secteur démocratique et populaire, c'est un appel au rassemblement. Et quelles sont les conditions pour faire partie de ce grand rassemblement? Depi moun nan dakò, premyèman, ke nou tout nou an danje nan peyi sa a. Li dakò, dezyèmman, ou pa kapab pale de eleksyon, paske kondisyon teknik pa reyini, kondisyon politik pa reyini. Ou pa ka nan eleksyon avèk yon nèg ki mete gang nan tout peyi a. Depi w dakò sa. Depi w dakò qu'on ne peut pas cohabiter avec un gouvernement criminel, depi moun nan dakò sou twa sa yo, quelle que soit la ligne idéologique à laquelle il appartient, il a sa place dans ce grand rassemblement. Et quel est l'objectif de ce grand rassemblement? L'objectif de ce grand rassemblement, c'est d'abord de comprendre nou gen yon pluralité de propositions de sortie de crise. Chaque groupe politique, chaque groupe social a sa proposition de sortie de crise. Ce n'est pas normal. Ou pa kapab gen 200 propositions de sortie de crise. Se pou nou chita le plus vite possible, pou nou antann nou sou yon minimòm, nou fè konsesyon. Sa k te di se kasasyon, sa k te di se konsèy deta, sa k te di se kolejyal. Koute, nou p ap kapab fè ego nou pase la. Se pou nou di, nous nous entendons pour proposer à la nation une très claire proposition de sortie de crise. Sektè demokratik la angaje nan bagay sa, AAA angaje, et la direction politique de l'opposition démocratique a cette mission. Eseye mete tout moun ansanm, fè konsansis, dépassement de soi pour proposer le plus vite possible à la nation une claire proposition de sortie de crise. Pou n di, men tranzisyon an, men pwofil li sa l ap ye, pou n rasire moun yo, se pa yon tranzisyon nou pral pran pou nou kòm politik, pou nou regle afè pa nou, pou nou tou prepare pwochèn eleksyon, mais ce sera une transition équilibrée. Voilà la feuille de route. Se yon tranzisyon pou prepare kondisyon pou pwosè Petro-Caribe fèt, pou masak Lasalin, masak Bèlè, masak Site Solèy gen jistis ki bay ladan yo. E, brèf, se sa ki. E dezyèm aspè ki enpòtan, mwen tande sa w tande, le combat est politique. Se ranfòse mobilizasyon an. Wè la a, e pou mwen se sa ki fondamantal. Il faut faire front commun pour renforcer la mobilisation comme moyen d'expression démocratique et populaire pou nou fè Jovenel Moïse avèk tout G9 la konprann que le pays appartient aux Haïtiens. E m kwè se sa batay la ye, pou nou konstitye yon rapò de fòs ki nesesè pou nou kontrebalanse mesye dam ki sou pouvwa yo. E pou nou kontrenn kominote entènasyonal la konprann de bagay. Premyèman, désormais, il y a une proposition de sortie de crise qui fait consensus. Se pa la position du secteur démocratique, de AAA, de tel autre groupe politique ou de la direction politique de l'opposition seulement. C'est la position de l'ensemble des acteurs de la société civile et politique. Menm si tout moun pa ladan, paske m pa janm nan ideyalis, men omwen, yon bagay ki reprezantatif. E dezyèmman, fòk tout moun wè ke definitivman, pèp la kanpe, du nord au sud, de l'est à l'ouest, e ke w p ap kapab kontinye antanke kominote entènasyonal sipòte yon gouvènman rejte par la population, yon gouvènman ki n'a aucune vision, e yon gwoup nèg ki gen yon manda pou yo egzèse yon pouvwa e manda yo fini. Pou mwen, se la voie à suivre. E la voie à suivre, il n'y a pas sortir de là. E se le plus vite.